Nou an, ou pot ban nou la? Monchè, pa tire nèg la non. Non, paske senatè sa yo menm nan peyi sa, se pa anyen y ap regle. Se yon pakèt vye senatè yo ye. M kwè si yo t ap regle yon bagay se son bous yo t ap pot ban nou la. Men poukisa e zam ou pot ban nou, ou pa t pot son bous de vid ban nou? Bon. Non, ou pa gen bon pral la. M kwè e dènye moun w ap fè sa, senatè. Dènye fwa w fè sa, senatè. Ou p ap janm gaspiye lavi yon ti jèn konsa ankò. Lavi ti jèn konsa. Yo men! Yo men! Sa k pase la menm? Sa k pase la? W ap kouri menm? Bon, m di w pa tire men la, kounye a w tire men. Non monchè, men fò w konnen ti jèn lekòl nou ye, èske n konn manyen zam deja menm? Bon, nou konn manyen zam, kòman w fè tire misye mesye? Non monchè, sa yo nou dwe ka jere yo menm, nou dwe ka jere bagay sa yo menm. Ah, m pa avè w non frè m. Baz, e pa ou pa avè m. Mèt la, gen pouvwa nan men l, mèt la. Men nou tire misye l mouri menm. Ou tire l, li mouri. Ou deja wè sa mouri. Bon m tire nèg la monchè w ap di konsa. M kouri, m kite. Kot nou sou a pa gen moun k ap konn anyen baz. Pa gen moun k ap konn anyen se mwen m tire misye mwen m ale baz. E kot zam nan, sa w fè a zam nan menm? M voye l sou misye menm. Bon m pa konn manyen zam nan sa m ta pral fè menm. Enben pa menm pa ansanm avè m frè. Non. Bonjou. Oh, pè kòman nou ye? Nou salye w men. E nèg la ou konnen, n ap swiv. N ap swiv, bagay yo pa bon pou mwen, gason an mwen. E tèt chaje wi, e kòman w ye menm, ou anfòm? Bon, ou konnen, alalit. Ap lite? Alagoni. Bon, bagay yo pa bon pou ou la? Malman, malman. Ok, ok, ok. E bon, nèg pa gen anpil non. M ka fè w kado yon ti bagay tou piti. Pito degoute pase w pa pise pitan mwen. Ah, ok, ok. Gason mwen. Pa gen pwoblèm. Eben, jere ti sa a, pè a, pa gen anpil non. Ok, nou pa gen pwoblèm gason mwen. Ok, ok. Bondye ap fè wout la pou ou. Bon, ou konnen. M di w mèsi tou. Ok, ou menm. Bon. E bon, m se yon senatè. Ok, senatè. E m pral nan eleksyon nan moman k ap vini la yo. Ok. E bon, m sou beton an, m panse ke e granmoun nou ye. Ok. Sa vle di m te byen kontan rankontre nou la. M pa ka fè wout la san nou menm paske nou gentan konn devan pase m. Bondye avè w. Ou konprann? Ok. E bon, m ta mande pou nou sipòte mwen. Ou pa gen pwoblèm. Ou konprann? Lè sen, lè zanj, lakou avè w. Bon, ebyen, mèsi pè a, se granmoun ou ye. Mwen gen bay pou ou. Ebyen, pa gen pwoblèm non. Pa gen pwoblèm. Hey, tèt chaje. M ap ba w sa, tande. Ok, ok. Sa pou depatman, pou peyi a, pou komin yo. Ok. Tout sa k ap avè w. Ok. Nan non papa ki gen tout pouvwa. Ok. Kenbe sa. Oh, ok. Arèt ou. Ok. Kenbe sa. Kenbe sa pitan mwen. Ok. Kote w angaje. Ok. Di sa w konnen ladan l. Ok. Mèsi pè. Bon, se granmoun ou ye. Bon. Depi w ban mwen l, m gon yon garanti kanmenm. Sa vle di m ka mete l nan kou m oubyen. Ou pa gen pwoblèm, fè sa w vle avè li. Ebyen, m ka tou mete li nan kou mwen. Ou pa gen pwoblèm, mete l nan kou w. Ok. Nou lage pitan mwen. Ebyen, e. Shit! Kèt! Kote nèg yo, gade kote nèg yo trayi mesye. Ayy. Ok. Yeah man, ou konnen man. Sot travay la man, mwen ti jan fatige man. Yo man, fò m ta jwenn yon chòdi la man, pou m ta al pase moman la wi man. Monchè, bèl bagay vre wi man, ou konnen e wikenn li ye man, ou konprann. Li aprè yon semèn boulo konsa man, yo yon pèp li ye, ou konprann. Yo man, fatige anpil man. Fatige anpil man, ou konnen man, so fò m pase fatig la man. Non man, fò m fè lari frè, ou konprann, fò m fè lari man, epi di nou pa ka fin fè tout yon semèn pou n ap travay man, epi man, wikenn li ye, ou konprann? Yeah man, e bra dwat mwen, m ap met nan men w man, m ap met nan men w man. Pale, frè. Yeah man, m ap met nan men w man. Yeah, pou n ka al fonksyone man. Sitou medam anba, ou wè ki blòk wi. Yeah. An pal do, medam pal do. Jwè, medam sa yo gen moun sou yo wi jwè. Ah, yo gen klèb anba, ou wè ki kote? W ap mennen m man. M ap mennen w frè. Yeah man. M kontan man. Kèt man, sa misye gen la man? Alo tonton. Bonswa tonton kòman w ye? Bon, ou konnen tonton mwen depi avanyè nou pa tande, mwen depi Yo men, kòb m voye pou ou yè ou pa pran men? Wi tonton, m gentan pran kòb la, e pa kontan m pran pou mwen non tonton. Yeah, pale avè m non men. Ekrive bon ti bagay piti li, m pa konn kijan l ap fini non tonton. Yeah, pale a tonton men, m konn tout bagay men ki gen prè pou ou men. Sa w konnen k rive la a? Piga w di e kriminèl m ye tonton, men sa k rive a e bon ti bagay piti. W ap ede nou gen nan lekòl, w ap fè tout sa w kapab pou nou. Men, gon senatè nan zòn nan ki pral monte kandida. E lòt jou, mwen asire li di li gen pou l vin kote nou antanke ti jèn. Yeah. Men gen. M kontan. M panse se yon bous detid l ap pot pou nou. O o. Lè m gade, mwen a yon kouzen m n ap etidye konsa, epi telefòn mwen sone. Mwen. Di m non men. Yo men, kisa misye fè men? Zam misye pot pou ou men? Yo men. Nan avèm nan lòt zanmi an di pa tirel menm gentan wè aksyon sa l pot ban nou fè a epi yon ti bay piti li tonton. Ou tire misye men? Shit men! Yo men! Wow men! Yo men ou konn sa w fè a pa bon men ou pa gen dwa tire misye men. Misye tire sou senatè a. Wi misye tire sou senatè a wi men. Yo men ou konnen ou pa gen dwa tire, bon ou pa konn manyen zam men, kòman ou fè konn kòman pou tire men? Kwè se lekòl ou mete w men? Oye bon m di w, bon m di w men, m ap depanse kòb mwen pou ou, m ap redi nan fredi, ou konnen men se mizè m ap pase kote m ye a men, nan fredi men m ap pase mizè men, leve bonè antre ta men. Kounya men w al tire moun sou kont mwen men, bon kisa m ap fè men? Kote w ye la, kote w ye la kounya men? Shit man! Yo, ou konn sa k pase men? Ou konn sa pou fè pou mwen? E tande m. W ap fè yon ti tande m. Ou konn sa pou fè pou mwen? Yeah man, envestike man, mennen bon envestikasyon man pou konnen si nèg yo pa dèyè w paske ou pa konn si pa gen moun ki wè w lè w tire senatè a man. Mennen envestikasyon man, epi pou m konnen kisa pou m fè man. Pase, pase bagay la, li ka vin nan men nou, li ka vin di nan men nou, nou ka pa ka jere l wi man. Mennen envestikasyon man pou konnen èske misye mouri osinon si l pa mouri man. Yeah man, epi pou m konnen sa m ap fè pou ou man. Pase man, jan bagay la ye la man, fò m retire w kote w ye a man, si m pa retire w man, ou ka nan cho man. Yo man, mennen envestikasyon epi rele m ankò pou ban m tout dènye detay epi m ap konn sa pou m fè, oke? Yeah, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, m ap tann apèl ou, m ap tann apèl ou man, m ap tann apèl ou man. Shit, man. Men pa gen pwoblèm man, w a tounen rele m man, tèt mwen ap fè m mal la man. Nou gen kèk kontak. Yeah man, nou pral rele kèk moun la pou nou ka pale avè yo man, epi man, tèt mwen ap fè m mal, mwen fò m antre al bwè yon ti dlo lakay mwen man, paske m pa alèz man. Depi m te gen pou m al nan de ti chòdi la man, ou fin fè tèt mwen cho la man, m pap ka soti ankò man, yo man, misye gate bagay la man, kouche m pral kouche la man. Yeah, pa gen pwoblèm man, ou mèt ale man. Yeah, ou mèt ale man, w a rele m nenpòt sa k gen fè m konnen man. Yeah man. Ou di nèg yo lage nan gang kounya. Mwen pa konn sa k ap pase men, m pa ka konnen men. Mesye yo lage nan gang anba a kounya, kòman fè nèg la rale zam sou depite, misye tire depite a men. Non men, depite a ki pote zam nan bay nèg yo men nan baz la avèk yon kòb men. Eleksyon pral rive men, kounya depite sa yo y ap lage zam nan men ti mesye yo anba a la, fè yo fè dezòd bay. Wi men, se sa k rive men, wi se sa k rive men. Men kounya misye pa di w èske depite a mouri non. Li pa di m, li di m li tire sou misye men, li pa di m si misye mouri. Di depite a pran bal la la. Yo, ki vle di fò misye pa fè lari non, man. Non, man, m ap tann apèl misye, sa k genyen, m ap ou konn se bra dwat mwen ye, man, nenpòt sa k genyen, mwen m mèt al travay, man, m mèt al travay, man, m ap kite kòb nan men w pou voye pou misye, man, nenpòt demach k ap fèt, man, pou nou aranje tout bagay, man, paske m pa ka. Pa gen pwoblèm, man. Ki vle di, jan m di w lan, e gen kèk kontak mwen m pral pase tou, epi m ka pran enfòmasyon sou depite sa. Yeah, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ok, patnè. San presyon, frè. Pa gen cho, non.